Men nou pa ka bon chita la w ap bwè, bwè. Ou konnen yo ka bwè mwen, m pa ka bwè. Ou konnen lè fini m bwè pote moun sou. Ale kaka. Yo, sa w fè m la yè swa menm? M ap rele w menn chèche nan Marilyn pou n al nan rara mawon m pa ka wè w menn. Ah monchè atis la, ou konnen depi w pa wè m ansanm a Flò menn. Tonnè bagay m pa ka tande a Flò sa menm. Sa pa nan ti zorat sa. Konbyen fwa m di w depoze ti zorat sa menm? Ou pa konn zo kiki an Ayiti ki danje ki gen ladan l? Bon kounye a menm, ki kaka w ap pale nan bouch ou la? Ou kòmanse sou. Kòman sa? Ou wè Flò la, ou wè la menm. Gon nèg m pran 500 dola, li bay pote ban mwen wi. Ah, enben mwen se yon ti sòl sou pye k ap mache men. Kòman sa? Kyèt. Kon m wè l la wi men. Depi m wè l m ap imilye li men, a m devè l mesye. Ou pa konn gou bouch ou. Bon sa k pi rèd la ou pa konn anyen. Ou wè yè swa, nan vye machin nan men. Bò lakay ou a? Genlè e pa sa m panse a. Ale. M mete flò la men, se men kòmanse bay, bay men, wè tout moun k ap pase yo kanpe men. Machin nan ap souke, wè di son bèl grèsòk anba machin nan, pitip, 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 kraze m bout pou bout li leve kouri men. Talè, m kon, enben yo di tafyatè pa konn gen bann, genlè e pa vre men. Moun sa e manti l ap bay. Mwen m tèlman gen bann m gen rara. Gyèt men. Ah monchè lè w ap depoze l fè m konnen papa. Ou pase m li. Kòman sa? Pase m li. Premyèman ou di m li dous. Wi. Dezyèmman ou di m l ap bay gason lajan. Wi. Ah monchè, ou yon lòt nèg. Kale m lajan mwen. Mwen jodi a si w pa ban m lajan se swa m fè w manje wòch la ban mwen. Ah men sa w gen la, poze non. M pa nan bagay kisa m gen avè w la menn. Ou dwe m 500 dola ou mawon mete m kanpe la menn. Si se pa moun ki te di m se la m ap jwenn ou, kòman m t ap fè konnen e la w ye menn? Kendè se yon moun k ap vin a lajan mwen la. Ki, m pa konn bagay sa. Flè k ap vin avèk kòb la mwen menn. Ou pa ka poze menn. M pa konn afè bagay sa w ap di m la. Kale m lajan m zanmi m. Kale m lajan m. Ban m lajan m zanmi m. Monchè bon w pa milèt ou brital konsa menn. E vre menn. Relax menn, relax. M pa nan bagay afè relax sa non tout se menm. M te panse se yon imen w te ye menn. Sa m ye. Bon m di w, m tande gon moun ki li di vre k ap pot kòb la pou li. M pa menm konn si se ou. Ah, men n ap pran plezi boutèy wonm nou devan nou, epi lè fini ou dwe m 500 dola epi ou pa vle kale m lajan m. Bon sak di w se mwen k achte wonm nan? Menm si se pa ou k t achte a, men moun nan ou pa t ka fè moun nan ba w lajan tou pou w te ka vin peye m tou? Oh! Gadon tenten, madanm mwen misye ye men. Zanmi kale m lajan m, kale m lajan m zanmi. Kale m lajan m. Fò w poze nan tann moun nan men. Zanmi m pa pran pawòl, m pa pran pawòl nan men pyès se swa la. Kale m lajan m. Poze lajan la. Relax monchè, yo di w gon moun k ap pot kòb la men. Poze men. Se pa premye fwa misye ap ban m pawòl non men. Ou chita prete kòb nan men ti grangou men. Se kòb nan men moun ki ka tann ou men, ki ka pran pasyans pou ou. Fò ta di se ti grangou vre wi, pase nou tout se menm. Sak pou di w si e pa lajan an, e pa 500 dola. Poze, poze, ou mèt poze. Poze pou wè si moun nan pa vin a lajan. Ou konnen byen jan peyi a di a la, peyi dèt pa dous. Peyi dèt pa dous. Enben prete tou, prete, prete pa dous tou non men. Wè jodi a la baz, ou pa kale m lajan la, m pap deplase kote m kanpe a la. Sa misye fè mayo. Gyèt men. Yo mèt rele mesye chifonnen, misye tèlman chifonnen la. Mwen lajan m pou nou ban mwen, mwen m pa fè w anyen la. M pa konnen kote tafyatè konn peye dèt. Tafyatè konn peye dèt? M pa nan bagay gwòg avè w la zanmi m. Kale m lajan m, mete ansanm oubyen bay misye lajan an epi pou l kale m lajan m. Tann menn, yo di w poze monchè a. W ap fè yo pale w mal wi menn. Tann dat m ap poze, tann dat m ap poze. Se fè tankou yon nèg ki fè yon semèn ki pa janm manje menn. Ou pa gen sa pou di m baz. Kòm se nèg ki pa konn wè lajan tou menn. Ah monchè wi. Mwen di w sa ankò, tafyatè pa konn peye dèt konsa. Fò tann. Ah, m pa avè w la non Nayli, w ap pale lèd la kounya. M pa pale lèd non, m pale pou l konprann. Ok. Nèg la soti kote li soti tou bouke, nèg la vin pran m nan kòlèt nèg. Yo pa di w poze, Flò ap vin a lajan. Ou tande, Flò ap vin a lajan. Tann. Ou lè m sou m enbesil. Mwen sou enbesil, mwen m sa. Ale. Bonswa. Oh, konsa mwen te di moun bonswa, pa menm vin bo m. Chèch. Epi bay kòb la, ou poko kòb depi talè ou kanpe avè l. Oh, zanmi m al konprann. Zanmi? M pa t ka zanmi w vre, m pa konn pran nan vye machin. Woy, ki kaka makomon ap di nan bouch li la mesye? Monchè bon. M ap pale avè l men misye manzè ap fè frekan menn. Gadon zen mesye men. Mwen konsa depi n fin bwè kleren men lestomak nou glise djòl nou cho. Lè m sou m enbesil. Lè w sou enbesil. Kounya m pa konprann sak pase. Sa m wè la, sa m wè la. E pa moun sa ki tap pot lajan an sa m wè la.